Anpil foug, anpil enèji, yon talan konfime, ak gwoup Haiti Rap and Raga, konsè yo atire anpil moun. Jèn chantè a fè moun vòltije anlè nan Jimnazyòm Vensan, Pòtoprens. Match Larid, Manmzèl, pou n site sa yo sèlman, n ap fè yon ti tounen nan lane 90 yo, bò kote Master G, Fabrice Rouzier ak Keke Belizaire, anpil moun tanmen pale de rapè sou Padeno, men se yon karyè ki apèn koumanse, yon avni ki pwomèt anpil kichòy. Plis pase 20 lane apre, kisa atis la tounen? Sant vil Pòtoprens, nou egzakteman zòn Plas Sentàn, se katye jeneral sou Padeno. Yo di l rete nan ri Joseph Janvier, men sanble se sèlman pou l dòmi lannwit, jwenn li pa fasil. Nan zòn nan, tout moun konnen l, se yon kliyan fidèl pou machann alkòl ak sigarèt nan chak kwen. 3 zè nan aprèmidi, sou Padeno apèn reveye, toujou menm jan an, ak menm vizaj fatige a. M ap salye w, Radio Caraïbes, bon, mwen se Moses sou Padeno. Yon mayo bout manch ak yon pantalon ble, yon kepi devan dèyè ki pèdi koulè, chak zòrèy li gen pou pi piti 5 zanno, lè se pa yon boutèy, se yon sigarèt ki nan men l, lavi li pou konnya, se sa sèlman, sou Padeno, pa bliye yon chapit, ni yon paj nan karyè li. Se nan rock m leve, heavy metal m abitye chante. Rap la lè m vin antre ladan l, m vin wè l se pa anyen li ye, mwen se nèk yon ke de pwason. Se yon ke de pwason li ye mwen paske m vin wè l pa anyen mwen. Se yon modèl jan m rap, nèg pa ka rap menm jan avè m paske se heavy metal m te konn chante. Premye album mwen rele Matchawi la avèk Master G, Georges Lucera, Unforgettable Man, Georges Lucera alyas Master G. Kounye a la, dezyèm album nou, Master G vin mouri, dezyèm album nou vin fèt, nan konkou Nwèl, nan konkou RFI, nan konkou 50èm anivèsè Nasyonzini, Haiti Rap and Raga, nan konkou Nwèl m vin chanpyon. Kounye a la nou tounen, n al sòti yon album ki rele Maximum Respect, nou te siyen avèk Crossover Records, avèk Donel Duperval. Jiska prezan, piblik la gen anpil bèl souvni atis Sou Padeno. Kiyès ki pa sonje patisipasyon li nan premye edisyon konkou chante Nwèl nan lane 1996 sou chèn 5 Telemax, kote se li menm ki te ranpòte premye pri a? Yon atis piblik la te apresye, nan lane 2015, swa 19 lane apre, anpil moun kontinye chante, danse melodi sa yo, sepandan, genyen ki gen tandans bliye moun ki te fè mizik sa a, ki pou konnya ap soufri yon mizè ki pa gen non. Malgre move eta li, Sou Padeno pa bliye yon mo nan chante li te konn chante yo. Sa gen ki chè ap debake nan makèt, machann pil etwal pete ap vann pa pakèt. Ou pa ka bouje, ou pa dwe fè pikpokèt. Apre vèl yo ka fèmen w si yo vin fè ankèt. Si w ap pote chabon pa bliye met twòkèt pou pa tikèt. Si ou nan move jwèt. Si w ap pote chabon pa bliye met twòkèt pou pa tikèt. Si ou nan move jwèt. Tonton Nwèl, degaje w pou pote bon nouvèl. Met yon boutèy kanèl. Sou Padeno gen sèlman 37 lane men ou pa ta di li fin viv. Li fèt nan lane 1978 nan yon zòn ki rele Duarte, Repiblik Dominikèn. Manman l se yon Ayisyen, papa l yon Dominiken. Li fè etid klasik li nan Pòtoprens nan Sant Detid Klasik. Nan karyè li, Sou Padeno te gen plizyè modèl. Paske mwen moun m imite Nat King Cole, Billy Idol. Sa fè vwa m dwèt konsa nèt. Se Billy Idol, Nat King Cole, m ap imite Billy Idol kòm wòkè. Misye rele William Broad, misye fèt an Angletè, Blue Highway. Misye je vèt, cheve blon. Misye wo, misye sa vwa grav, yon wòkè. Se wòkè a menm ki danje menm. Tout wòkè m konnen tout se danje sosyal. Yo pa pral anmède w, yo chèlbè, yo gen lespri, yo tapajè tou. Si w wè wòkè an afè, ou vin an afè a moun ou konn afè. San zanmi, san fanatik, Sou Padeno lage pou kont li, se prèske yon nonm ki pa frekantab ankò. Yon pakèt tan depi li disparèt sou sèn mizikal la, se yon karyè Sou Padeno sanble ap gade lwen dèyè l. Ou pa bezwen linèt pou w wè bagay yo pa bon pou atis la. Lè w di Sou Padeno kounya se sèlman non ak zèv yo ki rete, sosyete a sanble ba l depi. Sosyete a pa deranje m non si l bliye m menm. Nan ki sans? Ti peyi, ti mès. Bon se sa k genyen kòmsi sosyete a se pa pwoblèm sa m gen non. Sosyete a pa mobilize ase. Kòmsi mwen menm sa m pa vle. M pa vle kòmsi m pa vle pou e lè m mouri y ap vin ban m bèl antèman, fè valsalali, tatalti palala, yon pil pale anpil. Kòmsi yon bèl antèman. Se sa sèlman. Sosyete blan an pa fè sa li menm. Sosyete blan an li ba w ankourajman depi jiska, depi o kòmansman jiska lafen, to the end of time, of time. Se konsa blan an fè. Ayisyen an fè yon ti bout tan, bagay sesi sela, se pa vre. Yon atis ki chaje ak fristrasyon, Soupadeno pa premye k ap viv sitiyasyon sa a. Aprè anpil tan pèsonn pa t gen nouvèl li, Soupadeno tounen nan aktyalite a nan mwa jen 2015, men se pa bon nouvèl ditou. Dòmi atè nan lari, yon imaj ki choke anpil moun epi lakòz anpil reyaksyon nan sosyete a. Soupadeno sanble gen yon bon rezon pou esplike silans li nan zafè mizik pa bò isit. M gon pwoblèm a mizik ayisyèn. E repons la m gen. Pwoblèm a mizik ayisyèn nan, lè w fè yon albòm, ou gen bouklèt, ou pa gen ministè lakilti k ap defann ou, ou pa gen moun k ap defann ou. Anben, se fò w ye, jan w ye, jan w ye, jan w ye, kon se konsa. Sa vle di, w ap tou fè vi w, w ap tou jwe mizik, ou fè 10, 20 mil dola. Epi m ap tou parèt la, m wè Lil Wayne vin miltimilyadè nan figi m. Epi w ap gade, ann pran egzanp, John Legend. John Legend gentan milyadè la. Se yon grenn mizik ki te fè misye milyadè nan sèl albòm nan. Se lè m ap santi m ap jwe konsa, m ap santi m alèz. Tolerans, sajès, imilite, mo sa yo pa egziste nan vokabilè Soupadeno. Min li toujou mare. Soupadeno pa ri ak moun souvan. Lè w pale ak li, se yon Soupadeno ki refize aksepte reyalite l ap viv la epi panse pou l ta viv yon lòt jan. Pou atis la, tout bagay pa fini, l ap kontinye reve, li di li gen anpil objektif pou l atenn, men lè nou gade eta li, n ap mande nan konbyen tan epi kouman l ap rive. Ou konn ki lè m pral santi m ap jwe mizik? Se lè m pral pran Grammy Awards. You are the first nominee of this year, the new recording of the year, the new sound of the year, the new music of the year. Moses Soupadeno. Lè sa m ap santi m alèz, lè m pral pran Grammy Awards. Dènye tan sa yo, anpil moun wè nan Soupadeno yon paranòy, yon moun ki pèdi tout bon sans li pou l panse. Yo kritike rapè a ki daprè yo menm responsab eta li twouve l jounen jodi a paske li kite alkòl ak dwòg pran kontwòl lavi l. Men li gen yon konsèy li vle pote bay sila k ap vini dèyè yo. Timoun yo men al lekòl, kite delenkans, paske m wè peyi a ap degringole la. Kòm m wè timoun yo san edikasyon, yo plis maledve. Èske sosyete a dwe pran je pou gade jounen jodi a epi konsidere Soupadeno kòm yon ka pèdi? Kiyès k ap vin soutni l tout bon vre san se pa pou fè wè ni piblisite, san li p ap tann anyen an retou? Si w ta gen chans kwaze Soupadeno sou chimen w aswè a, demen maten, nan yon semèn oubyen ane pwochèn, si w lonje lanmen ba li ak kèk biyè oubyen kèk monnen, sa p ap ranje sitiyasyon li. Pwoblèm li plis pase sa. Li pa gen twòp espwa, men bezwen yo anpil. Li kenbe byen wo yonn nan bagay ki pi presye nan lavi l, ki se ògèy li. Bondye Ayiti gon fado sou li, si se la pwofesi sèlman pou li l ekri. Nan mande djòb ti nèg fè grimas, si w gen dignite y ap ba w 2 pyas, pifò djòl mayas ap konsève plas, imilye entèlektyèl kou vye payas. Lè w monte nan plas pa chita fè kras, lè ou se pwason pa rantre nan nas, voye je sou lòt yo ayisyen de ras, kou w ap kraze rak pou yo pa fè w menas. Michel Joseph, Caraïbes FM. Mwen, m te lekòl Sant Etid Klasik, jan m te lekòl, lekòl la, nan kongreganis, mwen m te lekòl kongreganis, men tout nèg ki lekòl kongreganis pa janm pa fò. E nan kongreganis, m te nan primè, m jiskaske m rive segondè, m al Kiskeya, m al se lòbèy, bagay lòbèy. Men mwen, fò m di w sa tou, pa siyèks w ap pran degre, pran degre a nèt, paske mwen menm, m vle pou regle bagay ban mwen, m pa vle moun ap pran woulib sou mwen. M pa nèg ki leve nan grangou k al jwe mizik. M ta ka leve Molo Chalmay, m ta pè moun. Molo Chalmay se gran frè manman mwen li ye. M ap pati depi m piti e m ap fèt Ayiti, m fèt Duarte Otopista, m grandi Puerto Príncipe. E mwen m pale 3 lang byen. San konte sa m pale yo, m pa pale de yo. Bon, m pa konn konbyen lang m pale, men m pale 3 lang byen. Let me tell you something. Journalist, let me tell you something. Ban m di w pawòl. Ho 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 ho! Soupadeno pwal chante Nwèl pou tout moun ni k'ap byen viv, ni k'ap mal viv. Ho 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 ho! Mwen, m te lekòl Sant Etid Klasik, jan m te lekòl, lekòl la, nan kongreganis, mwen m te lekòl kongreganis, men tout nèg ki lekòl kongreganis pa janm pa fò. E nan kongreganis, m te nan primè, jiskaske m rive segondè, m al Kiskeya, m al se lòbèy, bagay lòbèy. Men mwen, fò m di w sa tou, pa siyèks w ap pran degre, pran degre a nèt, paske mwen menm, m vle pou regle bagay ban mwen, m pa vle moun ap pran woulib sou mwen. M pa nèg ki leve nan grangou k al jwe mizik. M ta ka leve Molo Chalmay, m ta pè moun. Molo Chalmay se gran frè manman mwen li ye. M ap pati depi m piti e m pa fèt Ayiti, m fèt Duarte Otopista, m grandi Puerto Príncipe. E mwen m pale 3 lang byen. San konte sa m pale yo, m pa pale de yo. Bon, m pa konn konbyen lang m pale, men m pale 3 lang byen. Let me tell you something. Journalist, let me tell you something. Ban m di w pawòl.